nou bò Teyat Nasyonal. Bò Teyat Nasyonal, nou bò Teyat Nasyonal, se revolisyon an ki kòmanse. Nou pa konnen jiska mentnan, jiska moman n ap pale, nou pa konn kisa ki alabaz. Nou pa konn kisa ki alabaz mouvman sa. Yo di revolisyon an kòmanse. Nou la. Nou la au cœur des événements. ALTV toujours au cœur de l'événement. Nèg yo nan lari, e poutan fè m live au cœur des événements sou Bisantnè. Se kòman w konprann sa k ap pase a la, Jeanne? Hey, sa k ap pase la? Ebyen, se konsa se nèg yo k ap tire. Ebyen. Ou wè zam yo, ou wè tout nèg a zam yo. Anpil tire. Enben se yo menm. Enben se Ayiti nou ye. Revolisyon an kòmanse. Revolisyon an kòmanse. N ap pase nan wout nòmal, pa vre? E nou la. E n ap salye PDG Ekout FM la k ap swiv nou la. PDG Ekout FM, ou konnen sa Ekout FM nan. Ou travay pou sa. Ou travay pou sa. Nou la, nou bò lanmè a, nou chita Bondye. Nou bò lanmè a. G9 la deplwaye. Ebyen. G9 la ki deplwaye la, nou bò lanmè a. Fon ti eskize nou al bò lanmè a. E n ap gade popilasyon an k ap benyen, k ap rejwi apre deplwaman G9 la. E n ap gade se konsa popilasyon ap benyen la, l ap pran plezi. Fon ti avanse. Popilasyon ap benyen, l ap pran plezi. Fon ti ouvri pou nou, silvouplè. Nan Vilaj de Dye, se konsa ke n ap gade a. E popilasyon an k ap pran plezi la, n ap gade. Ebyen, aprè, aprè chèf la fin, ebyen, se kounya. Ebyen, tout sòlda yo, tout chèf yo, men, m pa pral nan dlo a, monchè. Tout moun ap benyen. Se konsa fèt la ye anndan Vilaj de Dye apre ke chèf la te sot fè vizit Gran Ravin, li fè Bisantnè, li fè Pòtay Leyogàn. E kounye a l antre lakay li. Tout moun ap benyen, popilasyon ap benyen ansanm avè l. E n ap raple tout moun, n ap di ke se G9 la k deplwaye. Sa n ap gade anndan Vilaj de Dye la, se konsa l ye. Ebyen, ou sou ALTV, ebyen nou anndan Vilaj de Dye la. Se chèf yo k ap pran, k ap fon ti, k ap pran ti beny lanmè. Donk kounye a ALTV. E n ap salye PDG nou, PDG nou, atis Francky k ap gade. E ou konnen sa ke. Se konsa, nou salye chak grenn fan ALTV yo, ebyen, nou anndan Vilaj de Dye, ebyen, chèf yo, akonpanye de popilasyon an, ap pran, ap pran yon ti ben. Men n ap raple w, e pa tout moun k ap benyen. Gen moun tout pa benyen, men se la nou ye. Anpil moun ap benyen nan lanmè, anpil moun ap pran plezi yo nan lanmè. E nou menm nou la, se konsa nou ap gade a. Ou pa lòt kote, ou sou pi. Ann ale. Ann ale.